Ankò yon fwa, nou salye w nan moman sa a. Nou kontan pou nou rantre lakay ou kòm dabitid, pou nou kapab beni nan prezans Bondye, autour de la table de la grâce du Seigneur. Se frè Samuel nan minit sa a ki gen ankò le loisir pou l antre lakay ou fratènèlman e pou nou chita sou chèz ba nou pou nou ap aprann, medite, reflechi autour des Saintes Écritures ki se yon nouriti endispansab pou sibzistans nanm chaken de nou menm. Nou di Bondye mèsi pou nouriti sa ke li dispoze a anpil ak pitit li yo. Kòman nou ye? Kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, enben nou espere sa se va yon lòt seri, yon lòt epizòd, yon lòt moman ankò pou nou grandi ansanm nan konesans pawòl Bondye. Nou ta renmen kontinye, piske nou te pale de rekonpans pitit Bondye a. Rekonpans pitit Bondye a ki se Jezikri li menm menm, ki se lavi etènèl, ki se les enfants de Dieu qui sont rassemblés de partout le monde, wè, ki vin fòme yon fanmi divin. Men, nou te di w yon bagay ki te enpòtan, enpòtan nan etid preyalab la. Nan etid avan an ke nou te fè ansanm avè w, nou te di w ke rekonpans oubyen eritye, alò Abraram mande yon pwomès, li mande yon posterite, li mande yon kado, e Bondye di, m ap ba w yon kado. Men, nou te di w yon bagay ki reyèlman enpòtan e sou li nou pral baze, e nou espere ke w pote anpil, anpil, anpil atansyon. Paske nan etid ke nou ap dispoze a ou menm, pa bliye ke n ap preche w yon levanjil ke nou rete kwè ki dwe yon lèt ki pur, ki pa dwe mele avèk l'hypocrisie de la religion, bagay k ap di pou fè moun plezi. Men, yon levanjil ki dwe de nati toutafè akseptab e, m te kapab di dakò avèk les Saintes Écritures. Mentnan, poukisa Bondye di Abraram ke eritye sa a, posterite sa a k ap sòti a, fòk se yon posterite ki sòti nan zantray ou? Ebyen, nou te di talè a ke, ebyen, Abraram se yon figi de Dye. Sa vle di pou yon moun pou fè pati eritaj Bondye, pou se yon eritye nan eritaj la, pou se yon manm de la famille de Dieu, il faut que ou refait de Dieu. Ha! Men mistè a. Il faut que ou refait de Dieu. Ou pa ka moun Bondye dans la chair et le sang. Ou pa ka moun Bondye dans la nature pécheresse, dans la nature adamique. Fò w refèt konplètman. E nou pral di yon gwo bagay. Nan ansyen Adan, nou fèt de la poussière, right? E Bondye mete souffle de vie ki anime pousyè la, right? Men, dans le nouvel Adam, en Jésus-Christ, qui est le nouvel Adam, ou pa ka fèt de menm nati pousyerez sa, de menm nati chanèl sa, men w dwe refèt de la nature divine, de la nature de Dieu. Sa vle di fòk ou sòti nan zantray Bondye. Fòk ou fèt de Dieu. Now, ki bò nou pral li sa? Sa enpòtan pou nou li. N ap li sa nan, pa egzanp, ann ale nan Jan chapitre 3, n ap pral li sa, epi n ap wè Labib se sa l di. Nous allons considérer les versets 5 et 6 à continuer, probablement jusqu'au verset 8, posibleman. An nou ale pou nou wè kisa li di nan pasaj sa. Li di, moun ki, alò, nan, depi vèsè 5, li di, an verite, an verite, mwen di nou, si yon moun pa fèt de dlo e despri, li p ap ka antre nan wayòm Bondye a. Sa vle di ke fò w refèt. Men pou w refèt, fò w refèt avèk dlo e espri. Gen anpil larelijyon, kòm nou konnen, n ap eseye eklere w tou antèn ou sou pwoblematik ki genyen nan mond relijyon an, ki toujou di se batize nan dlo fizik epi ou resevwa Lesentespri. Se toutafè fo. Se toutafè fo. Isi, dlo sa a, ofiramezi n ap rantre anndan Bib la, w ap wè se batize de Jezikri, de la parole. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Enben, fòk ou, yo mete w ou sous l'audition de la parole, fò w tande pawòl la, e pawòl la li menm ki se yon dlo, li antre nan lavi w, ebyen, l ap netwaye w, l ap lave w. Se sa k rele nedo. Kounye a, lè w resevwa pawòl la, ebyen, ou vin wè ke, ebyen, pawòl la transfòme w, li ba ou Lesentespri. Se pa bagay chanèl, li pa gen dlo fizik natirèl ladan l. Sa vle di ke si w pa refèt de Jezi ki pou ba w Lesentespri, paske se Jezi ki dlo a menm, si w pa refèt de Jezi ki pou ba w Lesentespri, ou p ap antre nan wayòm syèl la. Paske l di nan vèsè 6, sa ki fèt de chè, se chè, en, E sa ki fèt de lespri, se espri. So ou pa ka di m ke pou w fèt de espri, fò w gen yon dlo fizik. Dlo fizik pa ka fè anyen pou ou, se yon dlo natirèl. Sa l ka fè pou ou, li ka fè pou ou natirèlman, ou ka bwè l, li kenbe w an vi fizik, ou konprann, pou li netwaye w, ou konprann, men l pa ka netwaye bagay tankou peche. Dlo fizik pa ka lave peche, li pa ka anlve souillure yo. Men tandiske Jezi etan lo spirityèl, ebyen li kapab netwaye w, refè w ankò nan li menm. Alò li di pa etone w ke m di w ke fò w refèt ankò. Epi kijan sa fèt? Men li di van an soufle kote l vle. E ou tande bwi, e ou tande, menm lè w tande bwi a, asavwa lapawòl, men w pa konnen lakay kiyès li pral fè efè de sali. Oke, epi Bondye di, se konsa li ye pou tout moun ki ne de Lespri. Ou wè, l pa mete dlo ankò, paske dlo a te, se te toujou Espri l senbolize, se te lapawòl. Li di se pou sa, se konsa li ye pou tout moun ki ne de Lespri. Enben, fò w vin gen yon lòt nati espirityèl, ebyen lè kò sa a tonbe pou kontinye ap viv ladan l. Se sa ki rele né d'eau et d'esprit. N ap retounen pou yon lòt odyo ankò pou nou kontinye wè kòman nou dwe ne de zantray Bondye, se yon posterite zantray Bondye, men ki pou pèmèt ke ou fè pati de la famille de Dieu. Se te Frè Samuel e nou espere retwouve w pou yon lòt emisyon konesans sou pawòl Bondye. Rete avèk lapè de Dye e ke Bondye kapab beni w. Babay.